M ap mande konpatriyòt mwen yo, malgre sa yo sibi nan men bandi, pou yo rete tèt frèt. Oh Letènèl papa oh papa oh Senyè. Ariel mande ansanm avèk konpatriyòt li yo, malgre sa yo sibi anba men bandi, rete tèt frèt. Ou wè ti fizik an m sanble ake ti fizik a timoun. Se sak fè w fè m sa. Sanwont chen. Ou bwè lèt a chen papa ou manje kaka chen. Ouvè bouch ou! Pou banm kou! Ou gen ka pou di pou banm kou? Ou gen ka pou di pou banm kou la? Arete! Ou gen ka pou di pou banm kou la? Li mete l! Li mete l! Li mete l! Men se mwen ki fè w, se mwen ki fè l. Koute nan kò nan, eh? Leve pou ay dèyè kòb la. Kite m pale. Kite m pale. Kanpe la, manman pale. Kanpe la. Kanpe la, manman pale. Leve ale, wi, Ti Kenson, leve. Ah, mwen menm, m di w kounya m vin ak. Leve, vin, vin, vin pale la. Mwen fè m ba w kou, men m di w pa mwen menm. Ban m kou, Ti Kenson. Ban m kou. Lage men. Ban m kou. Lage men. M ap ba w kou, wi, men. Ban m. M di w lage men. Ban m, Ti Kenson. Yo, kita tande, Iton. Ti fi sa, ti fi sa, mwen, nan peyi, se pa mwen antre la. Oh my God, papa. Bon, mete te konnen m sou koni, ba, paske mwen, m pa renmen nan peyi. Pou ki rezon? Pou ki rezon? Bon, di ay dèyè kòb, anben nou ki zanman lan, di ay dèyè kòb la pou m kite la. Anben, cheri an. Pa mwen, pa mwen, pa mwen, Wè, m pa ba w kou. Wè, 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 m pa ba w kou. Wè, wè, wè. M pa ba w kou, Tania. Tania, wè, m pa Gade veye tou. Wè, ba, ba, Koute li m ap leve zago m sou li. Amen lage m non. Ebyen w a fè m lago. Fè m lago. Fè m lago. Wè jèn fi sa nap gade la, li frape manman l atè, pouse manman l tout bagay la. Li frape manman atè, li imilye manman paske manman malad, lap di l kalanbè tout vye mo nèt. Konprann? Wè la, ou wè fòs la fè a manman? Wè l? Wè, èske ou wè l? Wè la manman? Li bat manman. Wè, wè, wè kalòt, wè sa lap fè manman la? Men ni wè l, men ni wè l, manman l lap bat. Kounye a moun pa pase mizè a pitit ankò, wè l? Men ni wè l la? Wè l, men ni wè, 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 wè l lage manman atè. Men ni wè, men l moute sou manman la, wè l? Men l moute sou manman la, wè l peze kou manman? Èske n wè? Èske n wè, wè? Wè, men l peze kou manman, wè l? Men ni. Men ni manzè rele Fara. Men ni wè. Men ni wè. Men ni wè l. Gade, wè l peze kou manman? Èske w wè l? La pa gen manti la. Men ni, la pa gen manti la, l peze kou manman. Zwazo, gen bagay, men ni, men ni, èske w wè l? Èske w wè l? Men sa w di a, wè l? Ou menm ou t ap peze kou ti kòlèt. Men ni, wè l peze kou manman an. Èske w wè l? Men ni, wè l la? Men ni. Wè sa l ap fè manman an la? Paske manman an malad bòt wè, men ni. Li peze kou manman an la, jiskaprezan la, l ap goumen avè l la, men ni. Ok? A se pitit la ki anlè, manman anba. Pitit la ki anlè la, patnè. Manman anba. Moun nan li menm mwen di li nan konsa, kòm li moute sou paj mwen, m wè l moute sou paj mwen, li di konsa moun ki bezwen, moun ki konn Guerline fè l wè ansanm avèk Guerline, moun ki gen nimewo Guerline fè l wè avèk Guerline Morissette, paske Guerline Morissette se yon moun k ap fè manje pou moun ki sot nan Bwa Kale. Non, m pa konsa Lynn. M pa konsa e m p ap janm konsa. Ou tande sa m di w Lynn? Mwen pa konsa, mwen p ap janm konsa. M pa konn kisa ou bezwen fè ou menm nan vi pa w ki fè ou menm ou fè l konsa. Mwen menm m pa jwe konsa. M pa travay konsa. Ou wè mwen menm, lè m ap kouri, m konn kote m ap kouri, fò m konn kote m ap mete pye m. Ou jis Kanada, pa vre? Men menm mwen isi, se nan geto a m ye. Se nan lari a m ye. Ou wè Lynn, m pa gen polis, m pa gen sekirite, m pa gen anyen dèyè m lè m ap mache nan lari. Jan w wè m nan se konsa. Lè m ap mache nan lari, m pa ni met linèt, ni met kevi, ni met anyen. Se konsa, m pa gen okenn figi m ap bouche. Ou wè sa vle di Lynn? E pa Lynn sèlman, whatever moun nan pa regle kòz sa avè m. Se poutèt sa m bay nimewo telefòn mwen sou Facebook. M pa restavèk okenn moun. M p ap travay okenn moun. Paske Lynn pa konnen m, mwen pa rekonèt Lynn, dayè m konn wè Lynn. Ou pa t rive pale avè l? Bon, nou te pale, li di m eskize m de sa l fè a. Eskize a, se pa sa k enpòtan, paske li menm li gentan pibliye m mwen menm, e mwen m gentan cho, plizyè moun ap rele m nan di Guerline, kisa k pase, kisa k pase, gen lè depi lè Lynn voye bagay la, menm mache m pa ka mache nan lari. Men te pwopoze w pou fè manje pou moun k ap sot nan Bwa Kale yo? Li di m konsa, gen lè se sa l bezwen fè. Mwen menm m pa p fè manje pou moun k ap sot nan Bwa Kale. Mwen fè manje pou timoun. Mwen bay pla cho moun ki grangou. Ou tande? Mwen pa nan òganizasyon moun ki kap moun kap sot nan bwa kale map fè manje pou yo. Mwen pa ladann. Mwen pap la bagay konsa. Bandi gen leta pou ki jere bandi. Se leta ki mete bandi, se leta k pou jere bandi. M pa restavèk okenn moun. Depi lè Lynn di sa wi. Leta k jere bandi e leta k met bandi. A kisa Vitelhomme pa di w li chita avèk lanmò avèk Ariel Henry. Se yo k mete l. Nou pa fè bal, nou pa fè zam, se yo k mete l. Leta se pou l pran reskonsab bandi l. E te ke mwen menm mwen nan peyi, nou wè bandi a, li gon kriz, bandi a gon jan l ap teworize pèp la, nou di non li pa bon, nou pa asepte sa. Men nou menm nou pa an favè bandi, ni n ap ni toutè, ni gratè. Nimewo telefòn mwen. Depi lè Lynn fin fè pòs sa, w ap resevwa menas? M ap resevwa menas. M pa ka viv. M pa ka viv. Tout bandi. M pa ka viv, Lynn. M pa ka fè anyen, m pa ka mache. Tout moun ap di mezanmi, ou nan koze ak Lynn. E Lynn li menm, anba pòs Lynn, se bandi sèlman k anba pòs li. Men Lynn an serye. Men w mete m cho la mwen menm, menm vire m pa ka vire, m pa ka mache. La pou m fin fè videyo sa, e sa k fè e jodi a m vin la pou m fin fè videyo a, m pa ka pran lari li. Paske tout moun ap di konsa, men fi k ap bay manje pou Bwa Kale a. Kounye a w mete vi m an je. Fò yo fè l sou Osmila, fò yo fè l sou yo tout. Fò yo fè l sou menm moun ki te nan pouvwa k kite pouvwa, fò yo fè l sou Mateli, fò yo fè l sou yo tout moun, paske se yo tout ki pote bagay sa yo, se yo tout ki nan annafè anvan avèk bandi ansanm avèk zam, se yo menm ki ba nou l. Men lè nou pran bwa kale a nou fè l avèk ti mesye yo sèlman, nou panse yon travay n ap fè? Tan y ap mouri e tan y ap bay zam e tan y ap gen moun. E si nou konprann? Wi, n ap di bwa kale, men gon blakawout la. Yo pa janm bay kouran. Sa pral gen 2 mwa. Pa janm bay kouran yo te konn bay li pa bagay 2 mwa pa wè bagay sa menm moun edh yo di yo pa peye yo yo pap fè bwa kale sou moun sa yo tou moun yo pa janm peye nan bwat leta yo yo pap fè bwa kale sou yo pwodwi a la kap vale teren moun pa ka achtel moun pa ka achte anyen yo pap fè bwa kale sou moun sa yo tou paske m kwè bandi yo yo menm nan tout kote w wè yo ye a la. Pil gwo zam sa yo k nan men yo a. Pi fò se nèg andeyò yo ye kote yo jwenn kòb. Pi fò e nèg andeyò kap jere la kote yo jwenn kòb. E pa e pa e pa leta k ba yo l. An ou panse leta li menm nan sa kap fèt la la leta kontan. Bon e menm leta kap rele yo kap di wè depi wè yo anvayi ba yo bal. Menm leta a lap di gade depi izo depi wè yo vin anmède w anba yo ba yo bal. Paske se li menm se la l fè kòb se la l bon se la l fè tout afè l paske se sa yo di. Se pa tripotay, se sa yo di, bandi di. Men ak kiyès yo chita, dayè men Vitelòm di w li che, ou pa tande Vitelòm avan yè li di klè, li chita avèk Ariel Henry. Sa se sa Vitelòm di, se pa mwen ki di l. E avan yè la m ap tande yon deba la, e tou dènyèman la yo t ap fè repasaj, m ap tande e Morvan ki t ap pale ansanm avèk Ti Lapli. Men Ti Lapli di w konsa te gen kat Galil, se Mateli ki te bay li. Tèt Kale te pran youn. Men kiyès k ap fè bwa kale sou moun sa yo tou? Men si bandi an ap denonse non moun nan klè ki ba l minisyon, ki ba l zam, poukisa nou pa fè bwa kale sou yo? Hein? Men gen moun anba a ki konn desann anba a, ki konn al jwe pou izo. Men fòk yo tiye moun sa yo menm jan yo tiye Black Diamond nan tou. Fòk yo tiye moun sa yo tou. Fòk yo fè bwa kale sou yo. Pa gon kote, gon kote li konsa epi gon lòt kote li menm nou dòmi sou sa non. Bwa kale a nou konnen l. Gen bwa kale la pou yo rive sou lòt moun yo pap ka rive l. Non. Ti mesye sa yo se tèt yo yo te pote vini. Afè ou wè di pèp ap di yap bare sesi yap bare sela non yo poko travay la sa. Bwa kale a li sipoze global. Bwa kale a pa sipoze kwense. Paske m wè son bwa kale kwense li ye. Epi nou menm tout bagay nou ap regle. Epi nou mete pèp la anfas bandi. Ou panse pèp la ka anfas bandi? Ou panse pèp la ka al nan vilaj? Gen zam a ti bòl, gen zam a gwo bòl anndan vilaj, zam a bòl ki kenbe 120 katouch, ki sanble kenbe 110 katouch. Kounye a ou panse pèp la ka al nan vilaj a ti bout manchèt? A ti bout manchèt? Jan nèg sa yo ye la, kolonn sann manman sa yo, hein, kolonn kriminèl sa yo, ou panse yo ka antre anndan vilaj al pran izo konsa, a ti bout manchèt nan men yo? Epi leta li menm li kanpe lap gade pèp la. Ou pa wè se yon bagay kominote entènasyonal la pou l akonpanye pèp la. Fòk leta akonpanye pèp la nan mouvman bwa kale a. Lè sa a nou wè gon travay kap fèt. Dèk bagay yo desann, pwodui yo desann, yo bay kouran. Lè sa a nou wè gon bagay kap fèt. Tout kote w ye wap wè bakòp lapolis. Lè sa a gon bagay kap fèt. Annik just nou tiye de twa grenn, yo tiye de twa grenn bandi, de twa grenn bandi ki pot tèt yo vini. Nou tiye yo. Men èske w panse la se yon rezilta li pote la? Non. Popilasyon pa ka jwenn kòb nan bank yo. Pwopriyetè bank yo pa ta dwe jwenn bwa kale tou? Oh, se yon bagay li ye. Bwa kale pou tout. Men w ap gade moun yo voye kòb pote bay moun, lè w gade ou wè pa gen kòb nan bank lan. Men sa sa vle di, sa w voye moun nan al fè la? Sa l reprezante? Talè sot di moun ki konn ap jwe pou Izo yo ta sipoze pran bwa kale. Sa vle di yon atis tankou Izolan, Tony Mix, tout ta dwe nan bwa kale a? Tout ta dwe nan bwa kale a. E pa sèl Taliban. Lè nou fè sa nou fèl an sousou. Nou pap fè anyen an sousou. Si taliban jwenn love li tou fò rès yo ka jwenn love yo tou. Paske pa gen anyen ki fèt an sousou. E pa paske taliban, se taliban li ye, se pitit malerèz li ye, se taliban. Epi lòt gwo tobre yo ya jwe pil kòb yo nan mouda yo epi nap gade yo. Non nou pap fè anyen an sousou. Pa gen sousou. Non sousou. Gen anpil moun ki pral di e kòkè Guerline paske nou wè wap defann bandi non. Se nou pap defann bandi non. Nou pa gen bandi nap defann. Nou menm nap defann sa ki ka sa k regle anndan peyi a, nap defann yon bagay ki reyalite, ki reyèl. Paske si nou tiye, nap tiye moun ki featuring ansanm avèl. Epi gon lòt nou pa ka manyenl. Men nou pa la son bagay sousou l ye. Paske si gen lòt atis ka jwe, atis sa yo poko gen moun ki pran sanksyon kont yo. Men Taliban gentan lonje tou long. Yo pa konn si se paske Taliban aladriv. Oubyen se paske se taliban. Men se rès yo konn al jwe a. Se moun sa yo bandi an di li konn chita ansanm avè yo, avèk pil chèf sa yo ki konn ap bay bandi yo zam avèk bal. Men kiyès k ap fè bra kale sou yo? Nou p ap fè bra kale an sousou non mesye. Se yon bra kale global li ye nèt pase pran tout moun nèt. Guerline sa ta vle di ou pa apiye mouvman bwa kale Non e pa apiye nou pa apiye l mwen ap fèl an sousou an restavèg an katimini paske se moun kanapevè yo te pot tèt yo kanapevè moun kanapevè te tiye yo yo te pot tèt yo debisi moun debisi te tiye yo te pot tèt yo tijo moun tijo te tiye yo se pa inisyativ pèp la te pran menm pou l di l ap dechouke bandi men si nou di nou pran inisyativ nou di pèp la kòmsi pou l dechouke bandi men fò nou met bagay nan men pèp la. Bon si bagay yo vann chè. Bon mouvman ap fèt bon moun nan nan grangou panse gen moun yap kite yo desann pwodwi yo la epi yo bay kouran gon jan yap jere la pou wè si wè pèp la pap met grenn nan boundal nou pap di bandi a pap fini non men lap bese men kounya la bon al nan bank ou paka jwenn kòb. Talè a nou wè pale de Lynn wi. Non, nimewo telefòn mwen antoulèka se te Guerline Morissette ki tap pale. Nimewo telefòn mwen, se 44 99 14 53. Pou tout moun ki bezwen kontakte m, pou pa vin fè sa Lynn fè ansanm avè m nan. Paske m pa restavèk moun, m p ap travay avèk moun. Mèsi. Kote m ap leve zago m sou li. A men lage m non. Ebyen, w a fè m lago. Fè m lago. Fè m lago. Wè jèn fi sa n ap gade la, li frape manman l atè, pouse manman l tout bagay la. Li frape manman atè, li imilye manman paske manman malad, l ap di l kalanbè tout vye mo nèt. Konprann? Wè la, ou wè fòs l ap fè a manman? Wè l? Wè, èske w wè l? Wè la manman? Li bat manman. Wè, wè, wè kalòt, wè sa l ap fè manman la? Men ni wè l, men ni wè l, manman l, l ap bat. Kounye a moun pa pase mizè a pitit ankò, wè l? Men ni wè l la. Wè l, men ni wè, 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 wè l lage manman atè. Men ni wè, men l moute sou manman la, wè l? Men l moute sou manman la, wè l peze kou manman? Èske n wè? Èske n wè, wè? Wè, men l peze kou manman, wè l? Men ni. Men ni manzè rele Fara. Men ni wè. Men ni wè. Men ni wè l. Gade, wè l peze kou manman? Èske w wè l? La pa gen manti la. Men ni, la pa gen manti la, l peze kou manman. Zwazo, gen bagay, men ni, men ni, èske w wè l? Èske w wè l? Men sa w di a, wè l? Ou menm ou t ap peze kou ti kò. Men ni, wè l peze kou manman. Èske w wè l? Men ni wè l la? Men ni. Wè sa l ap fè manman la? Paske manman an malad bòt wè men ni. Li peze kou manman an la, jiskaprezan la, l ap goumen avè l la, men ni. Ok? A se pitit la ki anlè, manman anba. Pitit la ki anlè la, patnè. Manman anba. Avèk yon kout ka griyen dan. Plis pwoblèm yo plis, se plis ou bezwen detann. Fèt Senmak la ap kòmanse samdi 22 avril nan GNC a 5 è PM ak staff Fosè a, yon bèl dram ki titre Le Jugement Dernier. Pran bonè, prese, reklame tikè w ak 500 goud granmoun, 250 goud timoun. Ri tèlman enpòtan, pa gen griyen dan. Gen timoun, sa m t ap fè? Mezanmi. Kòman m t ap fè? Mwen m pa konn, ah. Kòman m t ap fè? Kisa m t ap fè avè l, Antonyèl? Mwen m t ap montre w leson, mwen ou konnen m pa t sot lekòl. M konnen w pa konn A vre, men mwen m t ap montre w leson. Ou t ap montre l leson, Antonyèl. Kisa w t ap al montre l? Kisa w konnen pou w di timoun nan? Oh! Gade, Naïka, m konn vèb, m konn vèb, m konn tab. M pa sòt non. Pa egzanp, m konnen vèb èt. Vèb èt lontan, lè m prale vèb èt, yo konn ban m vèb èt otan pwezon, m konn ap di, J, J apostwòf A, U, T, A, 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 S, il a, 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 nous avons, A, V, O, I, N, ils ont, I, A, A, A. Oh. Ou t ap montre l yon bagay kanmenm mwen, paske mwen m pa konn anyen. Lè m konn ap site vèb sa yo, tout moun konn sezi. Mwen men komès mwen m konnen, m t ap montre l komès. Si se yon tifi, m t ap montre kòman pou l vann. Wi. Lè l fè ti benefis yo pou l antre nan yon sòl, e sa m t ap ka montre l mwen. Tankou m ta pral avè l, m t ap di l A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Ou wè m konn ABCD a. Timoun nan ban m gou. M santi m pa ka viv san li. Tonnè krazòt la. Menm travay pou m al travay, nan jaden pou m ale. M obsede wi. Mezanmi oo, gad kijan, gad kijan damou gou. Ay! Ye, malo damou. Zòt gade m di timoun nan pase lakay la, m pa ka gentan tann li. M oblije vin chache l lakay li. Gad. Piga, piga je manman l tonbe sou mwen non. Fanm sa sanble yon lougawou. Jan kazèk fè a tankou se pa mwen menm kap ranplasel lèl pa la. Se mwen kap chèf nan zòn nan si w pa la. Konnen w pa kab si m di w yon bagay se paw la k pou fèt. Mwen m pap pot papye a ba li menm pou m wè sa lap fè. Bon, manman, sa w ap pale konsa? E pa papye w la. Mwen, m jis anndan, m tande n ap pale. Mezanmi, sa m gen nou pa ka antann nou konsa? Joly te m di w, wè papa w, se sa l di a k pou pase. Mwen m nan relasyon avèk papa w, m marye m se madanm papa w, se pa tout sa l di m pou m aksepte l mwen menm. Men manman, fò w konnen papa m se chèf wi. Lè yon chèf di yon bagay manman, fò e sa k pou pase a e li, e li wi. E vre pit fi m. Joly te m di w, mwen m pa t marye a chèf. M te marye avèk kazèk ki se mari m. Wòl chèf li yo, avèk moun deyò pou l pase, pou l pase yo sou li, e pa sou mwen pou l pase yo. Men manman w tou, si w gentan bay lòt la, mant la la, pa l la, Naïka tou fò ta ba l Naïka pa l la tou wi manman. Sa vle di ou ap kache, ou kache dèyè pòt ou tande sa m ap diskite a papa w Joly. E pa sa non manman. Men si w bay mant la la, pa l la, fò ta bay Naïka pa l la tou wi manman. Joly sa w m te di w la. Lala pap peye epi Naïka ap peye doub kòb. Hey! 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 Hey wi! Psst! Mwen kap touyel. Mwen nou toujou ap nan pale anpil nou menm ak papam sa. Mwen m tap montre w leson. Ou tap montre l leson Antonyèl. Kisa w tap al montre l? Kisa w konnen pou di timoun nan? Oh! Gade, Naïka m konn vèb, m konn vèb, m konn tab. M pa sòt non. Pa egzanp, m konnen vèb èt. Vèb èt lontan, lè m prale vèb èt, yo konn ban m vèb èt otan pwezon, m konn ap di, Je, J apostwòf A, U, T, A, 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 S, il a, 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 nous avons, A, V, O, I, N, ils ont, I, A, A, A. Oh. Ou t ap montre l yon bagay kanmenm mwen, paske mwen m pa konn anyen. Lè m konn ap site vèb sa yo, tout moun konn sezi. Mwen men komès mwen m konnen, m t ap montre l komès si se yon tifi, m t ap montre kòman pou l vann, Wi. lè l fè ti benefis yo pou l antre nan yon sòl, e sa m t ap ka montre l mwen. Tankou m ta pral avè l, m t ap di l A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Ou pa m konn ABCD a? Timoun nan ban m gou. M santi m pa ka viv san li. Tonnè krazòt la. Menm travay pou m al travay. Nan jaden pou m ale. M obsede wi. Mezanmi oo, gad kijan. Gad kijan damou gou. Ay. Ye, malo damou. Zòt gade m di timoun nan pase lakay la, m pa ka gentan tann li. M oblije vin chache l lakay li. Gad. Piga je manman l tonbe sou mwen non. Fanm sa sanble yon lougawou. Jan kazèk fè a tankou se pa mwen menm kap ranplasel lèl pa la. Se mwen kap chèf nan zòn nan si w pa la. Konnen w pa kab si m di w yon bagay se paw la k pou fèt. Mwen m pap pot papye a ba li menm pou m wè sa lap fè. Bon, manman, sa w ap pale konsa? E pa papaw la. Mwen m jis anndan m tande nap pale. Mezanmi sa m gen nou pa ka antann nou konsa? Joly te m di w, wè papaw, se sal di a k pou pase. Mwen m nan relasyon avèk papa w, m marye m se madanm papa w, se pa tout sa l di m pou m aksepte l mwen menm. Men manman fò w konnen papa m se chèf wi. Lè yon chèf di yon bagay manman fò e sa k pou pase a e li e li wi. E vre pit fi m. Joly te m di w, mwen m pa t marye a chèf. M te marye avèk kazèk ki se mari m. Wòl chèf li yo, avèk moun deyò pou l pase, pou l pase yo sou li, e pa sou mwen pou l pase yo. Men manman w tou, si w gentan bay lòt la, mant la la, pa l la. Naïka tou fò ta ba l Naïka pa l la tou wi manman. Sa vle di ou ap kache, ou kache dèyè pòt ou tande sa m ap diskite a papa w Joly. E pa sa non manman. Men si w bay mant la la, pa l la, fò ta bay Naïka pa l la tou wi manman. Joly sa w m te di w la. Lala p ap peye epi Naïka ap peye doub kòb. Hey! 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 Hey wi! Psst! Mwen kap touye l. Mwen nou toujou ap nan pale anpil nou menm ak papa m sa. Manman li fè cho. E nan tan fre, e nan tan chalè nou ye la, nou poko nan tan fredi a non sèm. Manman m swaf tou wi. Manman ban m yon ti kòb non pou m al bwè yon ti bagay manman silvouplè. Bous mwen anndan wi, al degaje w non. Ok manman m ap vini. Et gwosè pitit fi m ba li. Epi epi l pa respekte m. Epi m pa t al leve al ba l papye a non. E mwen l pral fè tout jounen an ap pale anpil nan tèt mwen si m ba l dèyè papye sa pou m ba li. Sa vle di alfabè fransè a gen 26 lèt ladan l. Fò te konn fò te konn bay sa yo. An palan, an palan. Ou t ap ka montre l yon lèt kanmenm nan 26 la. Mwen nan 26 la, m pa konn youn menm. Paske timoun nan depi l konn 26 lèt alfabè fransè a, li deja konn li. Men Antonyèl, ou wè devan lajan tou pa ka konn kòb pase m non Antonyèl. Ou wè m konn kòb pase w. Ou konn M regle byen. Ou menm ou pa ka regle anyen menm. Non, ou menm, ou mwen m ka regle an dola. Ou menm se an goud ou. An ben, kòman m pa fè an goud la? Depi m piti m nan komès. Mwen se an dola m konn regle. Mwen m depi m piti m nan komès. Je m kale. Moun pa ka pase sou mwen konsa. Ou pa wè nenpòt rekòt ki gen la m al vann li byen nòmal. M antre a kòb mwen. Olye m antre a kòb la, mwen si m antre avè l plis. Se pou sa ou fò nan sa. Non m felisite w pou sa. Pase. Ou wè m pa nenpòt ti fanm. Wi. Epi tou, epi ou pa gen mès kabann. Wi. Ba m mèt vin nan jaden an la, m di w, m di w m anvo la, ou pa gen pwoblèm, ou ban mwen l. An fò se pou ou li Antonyèl, poukisa m ap sere w? Enben se konsa, paske lè w gen mari ou pa fè mès, ou pa fè mès kabann avè l, li bon, paske ou ankouraje mari a tou pou l travay plis. Men sa ou tou wè m pa nan nèg deyò. Ou tou ou wè sa tou. Mwen menm ka. Si m te gen nèg deyò, m pa t ap ka ba ou lit lit konsa. Mwen menm Naïka m ka jwe pou ou. Wi, ou mèt parye sou mwen. Menm si se yon moun ki ta vin di m ou nan yon bagay, m ap rele anmwe. Paske lè w te ti jenn m te renmen avè w, ou pa t konn afè moun. Mezanmi, pou e nan granmoun m ta vin gen pye lejè sa a. Mwen m konte sou ou mwen menm. Ou pa wè mwen menm, menm si m ap pati la, menm si m leve a katrè devan jou m kite w anndan kay la, m pa janm voye je gade dèyè. Ou mèt ale. Kè m pa sote. Paske m konnen se yon fanm m gen nan men m, m konnen m gen yon fanm seryez, yon fanm fidèl m gen nan men m. Anben, dat nou ansanm pou e kounya m ta vin fè lèd, poukisa? Mezanmi. Foli k ta nan kò l, bagay mwen k ta grate mwen. Epi tou, epi tou, ou pa t ap ka twonpe m, jan w bezwen m ba w l, ou bezwen pa kabann m ba w l, ou bezwen poul bouyi, poul boure, m ba w l. Oh, oh. E tout jan w bezwen nan m ba w l kote w ta pral fè vye bagay sou mwen tou an jan. Cheri an ale. M prale pou m al dèyè bagay mwen yo nan men kazèk m pap ka kite veso m yo fè tout tout tan sa kot kazèk la. Se nan chodyè a m fè manje m. Pou evite, ban m di w cheri, pou evite, m ap kite w mwen menm m pral chèche bagay yo nan men kazèk. Chodyè a. Mwen m pa konn poukisa kazèk gen fo sezi chodyè yo non. Poukisa l fè sa la menm? M tande l pral bay madanm ni komès la tou. Poukisa l fè sa? Epi cheri, m konnen tande leta, leta la pou l bay sekirite. Men kounya m wè leta kounya e vòlè yo ye. Oh dèyè vòlè yo ye. Sa kazèk fè a la, kòmsi defo se manje l pat gen lakay li, li vini, li vin sezi manje yo anba pye bwa a. Wi men, si w ouvè djòl defo pou l ap bwè kiyè manje nan bouch epi. Sa w konn ou pa ka tann nan? Si tout te va toujou wap mande m kò. Wap panse gate wi, jodi a pa t kale konsa non. M konnen m konnen pou m kite kòb la depi m di w depi w kwaze avè m m ap ba w kòb. Ou annik parèt ou gentan mande m kòb ankò. Oh oh, la kòb la pèdi non. E avw. Hein? E avw. Samson pou al fimen, pou ap rale malpwòpte sa, pou ap, pou ap, pou ap fè kalite de, ann al, ann al. Di non sa la. Non, m ap di konsa, ok. M ap di non pa di non sa, paske sa k ap fè la, se wozo la. Ann ale, ann ale, ann ale, ann ale. Paske si pa gen sitirans, pa ka gen vòlè. Mache, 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 mache. Nou ale o fon. Nan ou wè pye w lou, e la sa. Pa ka pa rete. Mezanmi! Madan Ranson, ou vin ap fè koken? Oh, pa fè m sa. Men m pap tèlman rete tou non. Bon jou pral achte pou m bwè la. E kòm mwen nan mòn an? Oh oh, n a gen tan. Ann pase la kote m. Pale, ok. Ale. Ay! Zanmi nan mannan, zanmi nan mannan, tout moun vin griyen dan. Ou te mèt sou de bèbè avèk nou tout ka griyen dan. Se pa pwason davril, samdi k ap 22 avril. Nan fèt Senmak, tout moun vin rilaks, nan GNC li ye, eh. Kote tout timoun yo, kote tout granmoun yo, kenbe kat nan men nou epi pran liy. Kote tout timoun yo, kote tout granmoun yo, kenbe kat nan men. Hey, hey! M ap mouri wi! Korean chante pou sèvi se keeping for the Lord. 3 dola, alelouya. Hey, je vais va dans la GNC. Amen. 500 goud moun ap bwè l, 250 pou timoun gran iwèl. Ann ale! Jijman dènye se non dram nan. M envite nou vin gade mesye e dam man. Zanmi nan mannan, zanmi nan mannan, tout moun vin griyen dan. Ou te mèt sou de bèbè avèk nou tout ka griyen dan. Plis pwoblèm yo plis, se plis ou bezwen detann. Fèt Senmak la ap kòmanse samdi 22 avril nan GNC a 5 è PM ak staff Fosè a, yon bèl dram ki titre Le Jugement Dernier. Pran bonè, prese, reklame tikè w ak 500 goud granmoun, 250 goud timoun. Ri tèlman enpòtan, pa gen griyen dan. Men bra, men bra, men bra, men, men bra, men bra. Tiko. Bal nan pye. Bon, ou an w ap bay. Mezanmi! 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 Woy! Mwen mouri! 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 Woy! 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 Non pa de kouzen! Kouzen Tiko! Woy! Kouzen Tiko! Kouzen Tiko! Woy! Kouzen Rod! 63, 64, 65, 66, 67, 68. Ok, sa sifi pou li. Tiko, ba misye bra, ba misye bra, m pa nan, m pa nan, mesye. Ba misye bra mwen, ba misye bra mwen, m pa nan bagay sa, non, m pa nan bagay sa. M pa nan bagay sa. Ba misye bra mwen pou misye fin pran san bra. Misye ap pran san bra, fin ba misye san bra. Mesye pa di m anyen non, mesye. Ba misye san bra mwen. Ba misye san bra mwen. Mesye nou pa bezwen di m anyen non, mesye. Gade, gade. Gade, gade, gade. Zòt, mezanmi, n ap salye nèg k ap peye lekòl pou fanm yo sou trak sa. Ou pa menm fè yon bon sizyèm ane, w ap pouse fanm al inivèsite. Kou fanm nan fini, l ap marye a inivèsitè parèy li, li p ap marye avè w, l ap fè w kite mawozo. Fanm Jeremi gen balon an danje la kapab gen gòl. Fanm Jeremi, kout pitit, mawozo pran gòl. E gòl! 1 pou la fòmasyon pèlinoaz, 0 pou ekip mawozo a. N ap gad repriz lan, men pas la. Pa gen hors-jeu, l'équipe pèlinoise ressemble vouloir entrer dans le jeu. Il va falloir que le coach des gars doit effectuer un changement pour stopper la machine féminine. E vwala, fò coach la fè chanjman. Nou konn coach la li menm li se yon nèg ki trè jènjan. Misye etidye galanoloji, l ap kotche ekip gason yo. Men nou konnen la, limena gentan bay gòl nan match la la. Coach la sipoze fè yon pase men nan ekip la la. Antouka, nèg sòt bèl fanm touye nèg sòt. Lapas sou nèg lèd. Limena rekipere balon an la. E fanm nan mare misye. O Letènèl li fè misye bliye tout fanmi l, ni manman l, ni pitit li. E vwala, e se li sèlman l ap okipe. Li fè misye bliye vrèman. E ti frè l, ti sè l, tout fanmi l. E fanm lè fanm mare w frè m se yon pwoblèm. Yo pral gen pou yo balanse l. Atansyon, atak pou la fòmasyon pèlinwas pral gen chanjman. Y ap retire Mawozo nan match la la, coach la tande nou. Coach la ap moute avèk bad boy, grenn sal, sanzave, blòdè resan le 210. Blòdè resan li menm li pral miltipliye pas. Donk blòdè resan li pral pot 10 ekip la la pou l al fè jwèt la pou l egalize kont ekip pèlinwaz la. Ay medam yo pa ka vin ba nou gòl konsa. Vwala si y ap kale tèt Mawozo men gen bad boy, men gen bad boy. Yo moute avèk grenn sal tou, sanzave depòte evade. Balon jwe pa lekip Vagabondaj. Yon pas sou Bad Boy. Bad Boy pou Bredjin. Bredjin fon kontwòl de pantalon sou mouda. La pas aksyal. Yo gen l avèk Blòdè san le nimewo 10. Blòdè san gen balon an. Li fon pas. Atansyon atak pou lekip Vagabondaj. Danje pou ekip Mawozo an. E kapab gen gòl. Atansyon men pa pou lontan. Lekip Pèlinwaz a la rekiperasyon de sèt bal. Pa pou lontan. E Bad Boy toujou gen balon an. Vagabon fè sou evade. Evade pou depòte. Depòte pou grenn sal. Grenn sal pou sanzave. Gen fanm ki di, pito yo tonbe anba yon depòte, ke yo tonbe anba yon evade. Nou konn evade a fè prizon deja, se san pitye l ye. Yon atak, vagabon kwaze yon fanm sou Facebook, la depo mouda l. Nou pral wè kisa l pral fè pou l bon sou fanm nan. Li pral fè rankont avè l, li t ap tèks sou Messenger, men yo poko rankontre. Pou misye al fè rankont lan, nou pral wè kisa l pral fè. La depo mouda l, li tcheke yon premye blòdè, l prete Timberland. Li tcheke yon dezyèm blòdè, l prete bleng bleng. Li tcheke yon twazyèm blòdè, li prete mayo, menm telefòn iPhone li prete pou l fè show off. Atansyon, vagabon, l ap prete, li prete kepi, li prete swag, li prete mont li kling. Men youn sou li, moun pa gen youn nan sa l gen yo k pou li. Gon patwon, gon machin nan zòn nan, li tcheke patwon an. Ay patwon an se yon ansyen grenn sal. Li lage machin nan nan men misye. Gen fanm depi yo fè, yo wè machin, yo fè livrezon. Epi kaka san savon, vakans 9 mwa. Egalizasyon, limena pran gòl. E goal! Vagabon egalize. E chanjman reponn. N ap gad repriz lan. Men ni men pas lan. Gòl de mèt, pas de mèt dam gòl de odasye trè rapid. Fè ti videyo bay bay presyon. Fè ti Info à la minute. Ou tout montre kote moun ke ou w ap menm. byen viv. Mache pou mache anndan. Pa kache dèyè gwo bout mi an la, veye agoch adwat. Gwo mi nou fè a. Ap Info tonbe à la tande. minute. Ou tout kote Nan ou menm. studio a pou antre. Wè, antre nan studio a. Fò machin woule, woule. Sot depi lakay ou a pase bò kay manno a mwen. Info à la minute. Ou tout kote wi menn. Nan izolman ye. Tout se bobin. Tout se bobin. Pèp ayisyen kòman nou ye m salye nou wi tande byen nou fè anpil atansyon m aprann ke gen de moun kap mande sou nonm swadizan se mwen menm popilasyon an nou peye m deja se kòb taks nou se avèl yo peye m e m satisfè de salè m tande m pa mande moun lajan m mande lapriyè si se priye yo ka priye priye se nan peristil pou ka ale vide dlo pou mwen ok. M pa gen Facebook, m pa gen Instagram. M gen yon sèl kont TikTok ki rele Sniper Pierre Bois. Ou wè sa anyen ankò. Menm Info à la minute. Ou tout kote wi menn. Tande nou byen. Sniper pa konn mande moun. Non, m gen dekwa pou m viv. Lapriyè sèlman m bezwen jete dlo, priye mouchwa pou mwen. Epi flanbo bwa kale a pa kite ankenn moun retire l nan men nou. Ok? Fòk liberasyon an fèt. Info à la minute. Ou tout kote wi menn. Awochanago. Bon entendeur salut. Nan 25 an ankò si Ayiti rete konsa Se li Bondye ap chwazi pou l fè lanfè sou tè sa Koz vil Pòtoprens pral tounen yon labatwa Rezèvwa 100 ap baze nan mitan vil la Tout malere ap gentan fin dèd ak dezespwa Pou ret vivan fò se boujwa oubyen nèg lari a Tout moun nan vil sa pral viv selon lachas Fò tiye pou manje sann pap gen zafè fè bwas Grangou ak maladi pral tiye n kon grenn lapli Epi bèt avèk moun ap gen menm kote a dòmi Pap ka plante, latè ap vin di tankou woche Menm pou bwè yon ti dlo wap oblije al nan yon twou ego Daprè sa n gen pou n pran klowòks se jwèt timoun Koz 25 an ankò grangou ap fè moun manje moun Pèn nan ap tèlman di n ap bliye jan pou n kriye E n ap tèlman modi menm non Bondye n ap fout bliye. Nan 25 an ankò. Tout peyi an pral fè fon. Nan 25 an ankò. Tout lekòl ap tounen prizon. Nan 25 an ankò. Tout timoun yo pral gangstè. Nan 25 an ankò. Pou lage nan pwostitisyon. Nan 25 an ankò. Nou pral gen plis chimè. Nan 25 an ankò. Dirijan yo pral pi vòlè. Nan 25 an ankò. Sa n ap pran la yo se jwèt. Nan 25 an ankò. Devan sa n gen k ap vin dèyè. Nan 25 an ankò si peyi a ret dans ce sens. Gonayiv pap stil rele Cité de l'Indépendance. Y ap chanje non an an Cité de la Répugnance. Tèlman san dlo labou ladann ap vin imans. De Rabotwa plas Dam vil ap marekajez. E l ap tounen on oseyan dans les saisons pluvieuses. Moustik, ravèt, krikèt, towo lagon pral fè n tounen esklav men pi mal ke blan kolon. Vale de Latibonit ap tounen Sahara d'Afrique. Pri w te konn achte on barik pap ka peye on ti mamit. Tout bèl bannann Akayè yo ap pran vwèl pou bwa chat. Pral gon bann kann a. Anpil pastè egare k ap di nou se lame ti bout kouto, lame ti manchèt, se labib ki zam yo. Yo vekse poutèt mwen di Bib la se fèy papye. Men si yon pastè oze di mwen Bib la se li k zam ou, M ap di w mwen menm m pa ka pran n kòm zam. Paske lè m pran Bib la, sa m pral fè avè l kont yon bandi? Bon, yon bandi rive nan legliz batis, nou ka di sa pèsonn pa bezwen fache. Konbe Bib ki te gen anndan an? Dyak la pa t gen Bib? Yo tiye l. Madanm ni pa t gen Bib? Yo kidnape l. Pastè a pa t gen bib anndan? Sa bib la te fè? Èske gen yon bib ki te sot anndan an vin kanpe devan bandi yo? Non. Pawòl ki nan bib la se kichòy. Men ou di m bib la se zam ou, se yon enbesil monchè. Oubyen w se yon moun k ap kamoufle moun. Kòman bib la se zam ou an? Zam ou pou fè kisa? Kòman l fè se zam mwen ou ka di moun sòt pawòl sa men kòman m ta fè yon predikatè m enstwi m gen Bondye epi pou m di frè Duclerand lè w wè e moun yo ba ou pran bib ou men de salopri pou tande wi pastè sa yo se satanis yo ye pastè sa yo se kaka kochon yo ye. M ap salye popilasyon gonayivyèn nan, menm lè yo gen ti san sitirè a lakay yo toujou. E m ap mande nou poukisa nou pa ka fè menm jan ak Gwo Mòn ki kòmanse seyans Bwa Kale a, e Ti Rivyè Bayonè, yo kòmanse l tou, poukwa pa nou te kapab di Jan Deni, yo kòmanse l, gen lòt kote nan Latibye yo kòmanse l. M pa t konnen nou te sitirè non, men m pa konn sa k pase. Nou pran twòp kou. Enfòmasyon tou gen yè swa, yè 29, yo arete yon baz, yonn nan nèg baz Kokorat 100 Ras yo. Nou mande lapolis remèt popilasyon an. Pwoteje e sèvi a pa pou bandi ni gang. Ok, pwoteje e sèvi a, li pou sitwayen pèzib. Si nou pa vle bay yo, nou fèk kare mouri sou fatra ke pèp la antre pran li pa lafòs epi nou fè bwa kale sou li oubyen nou fè l fè yon twazyèm lo. Enfòmasyon a la polis nasyonal Dayiti, espesyalman polisye yo Gonayiv k ap travay. BI, felisitasyon wi, nou felisite kò sa a, nou felisite tou komisè polis la e ki se komisè Juste, nou felisite w, bon travay, tout idmo yo tou k ap travay yo bon travay. Men pandan m ap anonse nou, e gen yon kannòt yè 29 la, yè swa nan 29 e avril 2023 a, gen yon kannòt ki desann Raboto a anviwon 25 nèg tou ame. Yo soti Vilaj de Dye. N ap mande moun Raboto, nou, m konnen nou pa sitirè. M konnen se yon zòn revolisyonè nou ye de 86 a no jou. Fè prèv de grandè nou, kòmanse bwa kale avèk nèg. Egzòd 22, vèsè 20 trè klè. On moun ki kidnape moun, on moun ki vyole fi, on moun ki sekestre moun pou revann yo, Labib kondane yo a la pèn de mò. La peine de mort est divine. La peine de mort est une décision par arrêté de Dieu. Moun k ap retire la peine de mort lè gen pwoblèm nan yon peyi, se moun ki revòlte kont lajistis. On peyi pa ka pa gen la peine de mort, paske tout peyi k pa gen la peine de mort ouvè au vagabondage sans fin. Il faut que la justice prononce des jugements proportionnels aux crimes commis. Si krim nan pa jwenn on jistis ki pwopòsyonèl a li, krim nan p ap janm sispann. On peyi ki retire la peine de mort lakay li, se on peyi ki kondane pou vagabondaj devore l. Li p ap janm anyen, paske jistis p ap janm kapab etabli nan peyi sa a. Jodi a, tout moun ap pale de nouvèl konstitisyon an Ayiti. C'est le moment pou pwostitisyon sa konstitisyon 87 la te mennen ban nou an sispann. W ap kidnape moun, Egzòd 22, vèsè 20 trè klè. On moun ki kidnape moun, on moun ki vyole fi, on moun ki sekestre moun pou revann yo, Labib kondane yo a la peine de mort. Depi nan Jenèz nou li sa. Si par un homme le sang d'un homme est versé, par un homme son sang doit être versé. C'est la dispensation humaine, le gouvernement humain. La peine de mort est divine. La peine de mort est une décision par arrêté de Dieu. Tout kote on moun retire la peine de mort, ou kondane peyi w pou enjistis detwi l. E si Ayisyen k ap sèvi Bondye konsyan de la vérité biblique, Yo tout te dwe leve vwa yo pou yo di wi a la peine de mort, non à l'impunité. C'est le moment. Mizisyen yo, mwen menm, se yon bagay m pa ka konprann. M pa konn ki vèsè nan labib ki di m pou mizisyen an pa fè cheve l nòmal. M pa wè vèsè a. Kounye a m wè tout mizisyen kale de bò tèt, kite yon ponpon cheve nan mitan. E pa nèg sa yo non. M pa konn ki vèsè, m pa konn ki vèsè nan labib ki di m mizisyen an pa gen dwa fè cheve l nòmal. Mizisyen ap vin legliz ti zèl mayo l sou li san chemizèt tout pran l tete l parèt kot nap vin jwe la mizisyen parèt yon ti zèl mayo sere li vin jwe kibòd lè w panse sè a lap adore lap gad lap gad mizisyen an lap gad kibòdis la li pèdi nan tete l li met yon ti mayo sere yon ti pantalon sere pou l retire pantalon e kouche l kouche. Epa epa mizisyen sa yo non. Mizisyen lòt legliz yo. Mizisyen pa janm bay ofrann fasil legliz. Lap difisil pou yon mizisyen bay ofrann. Wi, yap kite mizik la sèvant pou yo bay ofrann. Se pou mizisyen an nan sentsèn. Fòk yo wè mizisyen an nan sentsèn. Se pou sa l pa ka jwe legliz la. Anvan l parèt sou kibòd la pou l ap ponp, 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 ponp. Se pou l klè. M pa gen moun avè m la non. Anvan l vin sou kibòd la se pou l klè. Anvan l vin sou gita se pou l klè. Anvan l vin jwe batri a se pou l klè. Anvan yo vin manyen enstriman yo se pou yo klè. E l mande tout mizisyen, se pou yo soti de lenpèfeksyon, pou yo rantre a la pèfeksyon. Yo dwe konn mennaj mizisyen yo. E tout paran dwe konnen, tout sè yo dwe konnen, e fiyanse w se entèl ye. Bann koken, bann an kachèt. Li ranmasè Majori. Pandan w wè l ap jwe a, li ranmasè Majori. Li ranmasè Kasandra. Nan lòt legliz li konn jwe a, li ranma de lòt sè. Legliz pi ba, li ranma de sè. Isi, li ranma kat sè. Epi vini pon, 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 pon. Pa gen pyès pon, pon ki moute nan syèl. E sa fè dyak yo dwe vizite mizisyen yo pou yo konn kot yo rete. Yon mizisyen k nan chanm pou kò l, ou dwe konn, detanzantan pou n ap pase vizite l. E pa al fè tripotay non. Detanzantan pou n ap pase vizite l. Epi lè w nan chanm ou pou kò w, ou pa envite sèvant lakay ou. Vin wè w a de, ou pa zanj. E Bib la di fwi de lempidisite. Bib la di reziste o dyab, men devan lempidisite li di w kouri. Sa vle di sa pa nan blag avè w. Frè m, frè m, kouman w ye frè m? Frè m, gon bagay ki fèk tonbe la, ok, gon bagay ki fèk tonbe la. Tande, anbasad ameriken fenk pale avèk Ariel Henry. Yo pase Ariel Henry lòd, ok, pou Ariel Henry antre tout cha yo, tout cha, tout polisye, pou yo antre tout cha, tout polisye nan baz. Ok anbasad ameriken di Ariel Henry sil pa sil pa fè nèg yo antre nan baz li pap bon pou li e si nèg yo antre nan baz pral gon beny de sang ok tout zòn ou wè ki te leve kanpe ki tap konbat bandi ok yo pral bay bandi bal yo pral bay bandi minisyon pou bandi atake tout zòn yo. Èske w wè sa m di w? E yo pral distribiye kòb nan baz bandi. Tande byen wi, yo pral distribiye kòb nan baz bandi lòt semèn. Ok? So, Ariel Henry la, li lan cho. Ok? Paske yo wè je pèp la kòmanse klè. Ok? Yo wè je pèp la kòmanse klè. Anbasad ameriken òdone Ariel Henry pou Ariel Henry fè tout polisye antre nan baz. E si polisye yo debloke e vilaj, tout sa vilaj bezwen ap vin jwenn li. E depi yo, depi bagay yo antre jwenn vilaj, vilaj ap ap atake Kafoufèy, l ap atake Debisi, l ap atake Kanapevè, e l pral atake ankò e Tomasen, tout kote nèg ti makak yo tonbe a, tout nan zòn dèyè e kouman rele la e bò laboul petyonvil nèg yo pral fè yon masak nan vil la ok si w gen yon moun yon jounalis yon bagay mete bagay la deyò paske yo òdone chèf lapolis la pou fè tout nèg antre nan baz e depi tout nèg antre nan baz la pèp la pral mouri wi frè m degaje w wè sa w a fè pou fè mesaj la pase mwen silvouplè e. Lè ke m gen enfòmasyon kisa ke anbasad ameriken di Ariel Henry a, m ap fè w konnen pou w ka fè nèg yo konnen. Ou tande sa m di w la? Paske se anbasad ameriken ki enpoze leta ayisyen, polisye yo fè travay yo. E se anbasad ameriken ankò ki ap bay nèg yo minisyon, ki ap bay nèg yo e zoreken blende k ap bay nèg yo yon seri de bagay. Tout bagay ou wè nèg yo genyen, kankou ti dwòn, ti bagay, tout soti anbasad ameriken. Ou tande sa m di w la frè m? Wè sa w a fè. Frè m, frè m, kouman w ye frè m? Frè m, gon bagay ki fèk tonbe la, oke. Gon bagay ki fèk tonbe la. Tande. Anbasad ameriken fenk pale avèk Ariel Henry. Yo pase Ariel Henry lòd, oke, pou Ariel Henry antre tout cha yo. Tout cha, tout polisye. Pou yo antre tout cha, tout polisye nan baz. Oke, anbasad ameriken di Ariel Henry si l pa si l pa fè nèg yo antre nan baz, li pap bon pou li. E si nèg yo antre nan baz, pral gon beny de sang. Ok, tout zòn ou wè ki te leve kanpe, ki tap konbat bandi, ok, yo pral bay bandi bal, yo pral bay bandi minisyon pou bandi atake tout zòn yo. Èske w wè sa m di w? E yo pral distribiye kòb nan baz bandi. Tande byen wi, yo pral distribiye kòb nan baz bandi lòt semèn. Ok? So, Ariel Henry la, li lan cho. Ok? Paske yo wè je pèp la kòmanse klè. Ok? Yo wè je pèp la kòmanse klè. Anbasad ameriken òdone Ariel Henry pou Ariel Henry fè tout polisye antre nan baz. E si polisye yo debloke e vilaj, tout sa vilaj bezwen ap vin jwenn li. E depi yo, depi bagay yo antre jwenn vilaj, vilaj ap ap atake Kafoufèy, l ap atake Debisi, l ap atake Kanapevè, e l pral atake ankò e Tomasen, tout kote nèg Ti Makak yo tonbe a, tout nan zòn dèyè e kouman rele la, e bò Laboul Petyonvil, nèg yo pral fè yon masak nan vil la. Ok. Si w gen yon moun, yon jounalis, yon bagay, mete bagay la deyò, paske yo òdone chèf lapolis la pou fè tout nèg antre nan baz. E depi tout nèg antre nan baz la, pèp la pral mouri wi frè m. Degaje w wè sa w a fè pou fè mesaj la pase mwen silvouplè. E lè ke m gen enfòmasyon kisa ke e anbasad ameriken di Ariel Henry a, m ap fè w konnen pou w ka fè nèg yo konnen. Ou tande sa m di w la? Paske se anbasad ameriken ki enpoze leta ayisyen, polisye yo fè travay yo. E se anbasad ameriken ankò ki ap bay nèg yo minisyon, ki ap bay nèg yo e zoreken blende, k ap bay nèg yo yon seri de bagay. Tout bagay ou wè nèg yo genyen, kankou ti dwòn, ti bagay, tout soti anbasad ameriken. Ou tande sa m di w la frè m? Wè sa w a fè. E moun Akayè, moun Kabarè, poze nou. Si nou pa poze nou, n ap wè l. Ou wè moun Sous Matla t ap bat kò yo, depi se sivil k ap soti nan zòn Minotri ki pase anba yo rache yo. M voye dinozò yo al kote yo nan Sous Matla, yo lage. M tou pran zòn sa. Nou jwenn anpil la manchèt wi, nou kite sa yo atè. Nou te fè yon reyinyon kilè sa? Nou vini, nou atake, e pa t atake non, n al dèyè atake Sous Matla nèg mwen yo. Nou kite anpil atè, sa k gentan kouri kouri. Yo vin a blende, sa k gentan kouri kouri. Kilè sa n ap fè yon reyinyon anndan Kabarè? Dinozò yo al ban n vizit, sa k ret atè ret atè, sa k gentan kouri kouri. Dinozò yo, nan Sous Matla poze, pa atake moun yo Kabarè. Moun Kabarè, Akayè poze n. Pou sa pa pi grav, paske depi n ap bat kò nou, ou wè kote n ye a, e la m pral jwenn nou, anndan Kabarè. Sa ka pi grav. Apre sa, m tande Bwa Kale, Bwa Kale. Si gon bon Bwa Kale k ap fèt, fò Izo pran nan Bwa Kale. Fò Ti Lapli pran Bwa Kale, fò Manno pran Bwa Kale, Kilibray, Bougòy, Jeff, Luckson, Vitelòm, Lanmò 100 jou. Yeah, fò nèg yo, fò tout pran Bwa Kale. Si gon bon Bwa Kale k ap fèt. Ay m wè gon pakèt inosan ap tire nan lari a, m tande Bwa Kale, Bwa Kale. Moun ki te gen kont a moun, Bwa Kale, Bwa Kale. Bagay, sa k pase Debisi a? Piga n panse kòmsi se de twa granmoun ki melanje a de twa lapolis fatra, de twa polisye fatra. Yo panse yo fò non? En en. Wè nèg nou t al pran Debisi yo? Nèg sa yo ki deplase a, menm yo menm yo nan kont antre yo, nèg ki mache a bal yo, a machin bal la, li fè wout pa l, li kite nèg yo lan won, nèg yo ret a sèl chajè yo avèk de twa grenn bal. Nou tou pwofite de sa. Oke, oke, gen de twa nèg nou rache. Menm ke tout nan pami nèg nou t ap rache yo, gen anpil nèg seksi kout pa rekonèt, anpil, anpil inosan rache. O, enhen. E moun Petyonvil, M tande n kanpe an bwa kale moun dèlma ok majorite e pa tout moun petyonvil non ebyen wè la nou menm nou kanpe an zam pale nou kanpe an zam pale mwen n ap rache inosan ap rache bagay mete n sou men nou vin atake izo lan kwen an depi n pa ka rache m sa pa gen bwa kale epi trè byento nou ka jwenn yon ti vizit wi. Nou ka jwenn yon ti vizit. Yeah, Vitelòm lanmò, lapli, Noman, Jeff. Lanji, sa w panse si n bay yon ti vizit anlè a? Ap gen twòp moun mouri. Antouka, m anvi pran bwa kale. M tande m pran bal wi. Oh, kot bal la? Pou lanmou pa mouri. Yo t ap chante yon chan daki e tout nasyon an te renmen. Chante sila te vle sanble ak lakonsyans revolisyon. Woy, woyowoyoyoyoy. Woyowoyoyoy, woyowoyoyoyoy. Woyowoyoyoy, woyowoyoyoyoy. Sanba yo rele, sanba yo tonbe, lan lari, lan prizon, yo mouri lan raje. Sanba yo rele, rele, rele la e, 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 e. Pou mwen aprann la. Wout la m ap chache pou m al Jakmèl. W al Jakmèl. Se mo sa m ale Jakmèl. E non ki sou mwen. Kote w soti? Kamasi. Kamasi. Kote nèg k avè w? Nèg k avè m yo, pa ta nèg. Pou kò m te ye. Lè m wè pa ta m plake bèje. Devan ti pòs la. Ankò di m Richemond arete lòt nèg yo ou menm ou sove. Richemond arete sèl nèg ki fè tatou sou mwen, li pa arete ankò. Richemond arete sèl nèg ki fè tatou sou mwen. Men kon ou menm tou pèsonèlman ou di lè Muscadin vin la ou pral ba l respè leta. Konsa tout pèsonèl ou di tout pèsonèl leta. Te kon di m tout pyès ou nan men leta. Tout pyès ou nan men manman m. Non, e pa nan manman w, nan men leta ou te di. E nan manman w, e nan manman w te di. Ou di manman w rele li la. Kot manman w soti? Men non manman. Misye di men non manman. E li ke pran. Moun ou di Richemond arete yo, kijan yo rele? Moun ki t ansanm avè w yo? Moun ki t ansanm avè m yo? Al fè pran stilo mwen non m ka pale avè w. Moun ki te ansanm avèk ou yo. Moun ki te ansanm avèk ou yo, kijan yo rele? Di m non, moun ki t avè w yo, kijan yo rele? Dlo a pou fè m pale. Dlo a? Oh, gade pou wè, ou tèlman fè m fimen nan wout la. Menm bout kè ranche. Kote w t ap ale egzak? Ka manman m. Kijan manman w rele? Manman m rele Lila, on bouzen li ye. On bouzen? Wi, li gen ti sounon Ivos. Ki pa ap travay? Wi, la mete Lila. Ki pa ap travay? Jakmèl ap travay, bouzen l ap fè. Li pa travay Okay ankò. Li pa travay Okay ankò? Konbyen moun ou touye deja? Pa touye on grenn papa. Okay wi. Pa touye on grenn. Ki bò w abite Okay la? Anndan Kamasi, lè w rive sou pon li a bò Shell gaz la. Kote konn lave machin nan. Kote konn lave machin nan? Dòmi nan je m yo. Dòmi nan je w? Wi, dlo a m prese anba. M pa gen anyen, m pa gen pwen sou mwen menm si. Timoun yo ye. Hein? Pase mwen menm manman m fè l. Kijan w rele? Valendy. Valendy kisa? Joseph. Joseph. Wi, se a ti papa m li ye. Men. Yo! Yo! Oh! Yo, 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 yo! I ain't going over there to break it up. Fuck that. Hey! Help, man. Fuck, I ain't for shit. Fuck, come on, help. I ain't getting to that. Get upstairs, get upstairs. Just go! Go! M ap mande konpatriyòt mwen yo, malgre sa yo sibi nan men bandi, pou yo rete tèt frèt. Oh Letènèl papa oh papa oh senyè. Ariel mande ansanm avèk konpatriyòt li yo malgre sa yo sibi anba men bandi rete tèt frèt. Kòman nou ye la moun tiktok mwen yo? Nou la? Nou wè de koze nan sendomeng, men yo, madanm ak mari. Nèg la met fanm nan deyò a tout ti koukou djaka li. M tande pou l chache wout li. Nou wè de koze mezanmi men ni. Wè, Vye grenn rido. Y ap goumen pou grenn rido. Men ni. Nèg Plato Santral, Labèg. Kot nèg la? Li pa antre anndan, li pa soti. Met Tony Alixon pou pran w. M fè w kite. Ap fòk met fanm deyò nan Sendomeng. Nou wè nèg la timoun? Men ni. Men ni, met fanm nan deyò. Met tout ti afè fanm nan deyò. Pi pran kay pou li. Men ni. Met, li met fanm nan deyò timoun. Men ni, men ni. Nou wè mèb fanm nan? Men trat li. Sèlman m konn bout nou, lè nou fini n ap fin gad videyo a n a vay di m landjèz tande. Nou pi landjèz pase m. Men ni, men ni. Hey! Vwazen kòman? Men vwa, men, men nèg la, men nèg la. Men nèg la. Ou tande wè kanpe nan pòt la, fanm nan pa antre tande, depi fanm nan antre la, l ap, l ap frape l ak, ak bon, bon de twa pataswèl. Nou wè mezanmi, tout bagay bon pou regle nan Sendomeng. Men fanm nan wè, fanm nan bèl ti fanm wi. Wè timoun, men ni. Si w bezwen dwa, si w bezwen dwa pou w afwonte dwa pou di kay bannann, dwa pou vwazin. A kisa pou l kouvri vwazin? Ou pran tout dra yo? Li k mete yo deyò ba ou wi. An ou al pran rès yo? A kisa l ap kouvri vwa, a kisa l ap kouvri vwazin? Hein? Hein? Vwazin wi! A kisa pou vwazin yo kouvri? A kisa? Ah, i separe dra yo rido yo avèw ou pran tout rès yo i te ba ou a? Rido l t achte, rido i te, i m te pran ansanm a m kite rido pou li. Men sa l t achte a kò pa l lè m te, lè m t ansanm a m te soufri m te pase mizè anba l la, m p ap kite w. Ou pran tout, a vle di mèb sa yo m ap, bagay sa yo m ap gade la se yo ou te soufri pou yo a? Ok. Lèch bannann? W ap kouvri a lèch bannann nan vre vwazen? M tande a pay bannann w ap kouvri. Vwazen w kite pòt la ouvè m fè videyo a. Moun tiktok yo gen lontan yo pa wè w. Ala moun! Bèl moun! Bèl moun! Osnel sa w ap di nan sa ou p ap di anyen? Non men gason nan pale visye yo ye vre. Lè fanmi ap pale yo mache kite yo pale. Non di lapli pa poutèt ou ye nan pawòl ou ye tou. Non sa pa anyen. Mèt met tèt mwen ladann tou sa pa anyen. Gason pa konn met fanm deyò. Gason pa gen kay. I mare pòt la ak kòd. Si m te vit, m pa gentan fè videyo kote kòd la ap mare a, li t ap bèl nèt. Kay la peye 1500 goud, li di konsa pou fanm nan mèt li lajan. 1500 goud kay la. Li di si. Chasè li tann sou fanm nan tankou son, tankou son koukou. Li tann sou fanm nan tankou yon lougawou. Epi li di pou fanm nan, si fanm nan bezwen pi kite li nan kay la, pi remèt li 1500 goud la, li peye pou 30 lan. Jodi a 3. Jodi a 3 me. 3 me. Li te peye pou 30 me. Pou 30 avril, te peye kay la pou 30 avril men map dekoze timoun. Li di e pou jodi a 3 me, si fanm nan baby kite kay la pou li bay 1500 goud la. Ah, apa fèmen pòt la vwazin. E kounya la vwazin kote w pral la? Kote w prale la? M kwè si manman w pat cha wi li pat ka fè w. Kèt, vwazen an leve mari l pou l pran van, l cho. Mare pòt la vwazen. Kòman nou ye la moun tiktok mwen yo? Nou la? Nou wè de koze nan sendomeng, men yo, madanm ak mari. Nèg la met fanm nan deyò a tout ti koukou djaka li. M tande pou l chache wout li. Nou wè de koze mezanmi, men ni. Wè, vye grenn rido. Y ap goumen pou grenn rido, men ni. Nèg plato santral, labèg. Kot nèg la, li pa antre anndan, li pa soti. Met Tony Alixon pou m pran w. M fè w kite. Ap fòk met fanm deyò nan sendomeng. Nou wè nèg la timoun? Men ni. Men ni met fanm nan deyò. Met tout ti afè fanm nan deyò. Pi pran kay pou li. Men ni. Met, li met fanm nan deyò timoun. Men ni, men ni. Nou wè mèb fanm nan? Men trat li. Sèlman m konn bout nou, lè nou fini n ap fin gad videyo a n a vay di m landjèz tande. Nou pi landjèz pase m. Men ni, men ni. Brase kò mwen. Men vwa, men nèg la, men nèg la. Men nèg la. Ou tande wè kanpe nan pòt la, fanm nan pa antre, tande, depi fanm nan antre la, l ap frape l ak bon de twa pataswèl. Nou wè mezanmi, tout bagay bon pou regle nan Sendomeng. Men fanm nan wè, fanm nan bèl ti fanm wi. Wè timoun, men ni. Si w bezwen dwa, si w bezwen dwa pou w akonte dwa pou w ban nou, dwa pou w. A kisa pou l kouvri Brazil? Ou pran tout dra yo? Li k mete yo deyò ba ou wi. An wal pran rès yo. A kisa lap kouvri a kisa lap kouvri Brazil? Hein? Hein? Brazil wi. A kisa pou Brazil kouvri? A kisa? Ah i separe dra yo rido yo avèw ou pran tout rès yo i te ba ou a? Rido l t achte rido i te i m te pran ansanm a m kite rido pou li men sa l t achte a kò pa l lè m te lè m t ansanm a m te soufri m te pase mizè anba l la m pap kite w. Ou pran tout a vle di mèb sa yo map bagay sa yo map gade la se yo te soufri pou yo a ok. Lèch bannann? W ap kouvri a lèch bannann nan vre vwazen? M tande a pay bannann w ap kouvri. Vwazen w kite pòt la ouvè m fè videyo a. Moun tiktok yo gen lontan yo pa wè w. Ala moun! Bèl moun! Bèl moun! Osnel sa w ap di nan sa ou p ap di anyen? Non men gason nan pale visye yo ye vre. Lè fanmi ap pale yo mache kite yo pale. Non di lapli pa poutèt ou ye nan pawòl ou ye tou. Non sa pa anyen. Mèt met tèt mwen ladann tou sa pa anyen. Gason pa konn met fanm deyò. Gason pa gen kay. I mare pòt la ak kòd. Si m te vit, m pa gentan fè videyo kote kòd la ap mare a, li t ap bèl nèt. Kay la peye 1500 goud, li di konsa pou fanm nan mèt li lajan. 1500 goud kay la. Li di si. Chasè li tann sou fanm nan tankou son tankou son koukou. Li tann sou fanm nan tankou yon lougawou. Epi li di pou fanm nan, si fanm nan bezwen pi kite li nan kay la, pi remèt li 1500 goud la, li peye pou 30 lan. Jodi a 3. Jodi a 3 me. 3 me. Li te peye pou 30 me. Pou 30 avril, te peye kay la pou 30 avril men map dekoze timoun. Li di e pou jodi a 3 me, si fanm nan baby kite kay la pou li bay 1500 goud la. Ah, apa fèmen pòt la vwazin. E kounya la vwazin kote w pral la? Kote w prale la? M kwè si manman w pat cha wi li pat ka fè w. Kèt, vwazen an leve mari l pou l pran van, l cho. Mare pòt la vwazen. M ap mande konpatriyòt mwen yo, malgre sa yo sibi nan men bandi, pou yo rete tèt frèt. Oh Letènèl papa oh papa oh senyè. Ariel mande ansanm avèk konpatriyòt li yo malgre sa yo sibi anba men bandi rete tèt frèt. Pale rapid frè. Yon nèg ou te la, bay 3 ladan l. Ou fini? Ou fini? Èske ou fini? Ou pou di nou si ou fini? Ya. 3 nan nèg anlè yo. M rekonèt Ti Masen. Apre sa, se sèl m te wè Widlò te parèt. M te wè Widlò parèt, m rekonèt Widlò a byen. Paske m te konn monte anlè a, m te konn wè l byen, m rekonèt li fè l byen. Rapid frè m. Èske te annik di ou fini sèlman? Talè, m ap, fò m ka Annik di ou fini, ou mèt annik di ou fini. Ou di ou fini, nou n ale nou menm. Masen, Widlò, epi nou gen Anderson. Anderson? Ki sinyati nèg sa yo? Nèg sa yo, kòman nèg sa yo mouri yo mouri oubyen? Bon, e nèg ki t anlè a yo, m pa konn si yo si yo mouri, men m pa konn si. Hmm? M pa konn si, m pa konn si yo mouri. Ou tande? M pa konn si yo mouri. Lè w sove a, kòman w fè menm rad la pa menm rad la pa Tande. Kòman w fè menm rad la pa Ou wè, lè m sot anlè a, m pa m pa ret anlè a dirèk. Se Jeremi. Ou wè, al Jeremi la w ap jwenn tout rad mwen Jeremi. Kay manman m. Kòman w sove vin jis Kakas? Kòmandan, sa k fè mwen vin anwo isi a? Se papa m ki malad ki fè m vin la. E m te pale a tout kòmandan. Misye, li te poze m kesyon lè m te vin anlè a, m pale ansanm avè l. Gen yon lòt mesye ankò ki poze m kesyon, m pale ansanm avè l. Apre sa, papa m menm desann anba nan komisarya Iwa. Lè l desann nan komisarya Iwa, l al pale. Apre sa, te gen yon kazèk anlè a, li pale ansanm avè yo. E mwen menm m ba yo tout. M pale ansanm avè yo. Ok, mesye, mesye, pale, pale, met ba nan tèt misye. Ba nan tèt misye. Met ba nan tèt misye, met ba nan tèt misye. Met ba nan tèt misye, mwen pale, mwen pale. Mwen pale. M konnen, e wè, e wè, e wè, lòt moun yo n ap touye a. Mwen ba nou, ban nou verite sèlman pou n ka rantre nan komisarya a. Ann ale, ann ale, ann ale. Ban nou verite, sèlman sa w gen. Sèlman sa pou fè. Ou gon segonn pou fè sa. Kisa pou m sa? Kisa ou vle? Ou ban m non nèg ki nan baz yo. Nèg. Non. Bon zam nèg al pa bay li. Bon kòmandan. Kisa ou ba zam nan? Bon nèg kisa ou ba yon zam? Kiyès li ye? Bon m te yon zam nan men nèg yo se yon zam gwo manch. Gwo manch. Yon zam gwo manch. Yon zam gwo manch. Yon zam gwo manch. Ki e nan men kiyès li ye? Zanmi ou gon segonn pou banm sa. On mesye gwo kò. Kòman l rele? Ou wè si m di w m konn non l. Misye sot Pòtoprens. Misye Pòtoprens li soti. Ey rale kò w. Ey rale kò w. Zanmi ou gon segonn pou banm verite a. Ou wè sa k ap pase la m pa. Ou wè tout tan m la avè w. Bon bagay nou pa ko konprann. Bon bagay nou pa ko konprann.